Rezilta eleksyon apèn tonbe avèk pou pi piti 50 pousan, yon afwo-desandan arive eli vis prezidant nan peyi Kolonbi. 100 000 goud, 100 plat diri, 100 bèl diskou, Francia Márquez arive eli etanke yon afwo-desandant pou la premyè fwa vis prezidant nan peyi Kolonbi. Li te gen sèlman 40 lane. Lemond antye sezi lè ke yo menm yo pran nouvèl sa. Anpil moun etone, yo pat janm panse si peyi Kolonbi te kapab fè yon vire won pou ke yo menm y al eli yon dam konsa. Cheve grenn, nwa, ki gen menm resanblans avèk nou Ayisyen, pa gen moun ki te panse ke peyi Kolonbi ta pral fè yon desizyon konsa. Nou vle pale de Francia Elena Márquez. Kesyon anpil moun ap poze, kiyès li ye? Kote l sòti? E ki pakou l nan politik ki fè jounen jodi an li arive eli vis prezidant nan peyi Kolonbi? Akote de Gustavo Petro, peyi Kolonbi chanje rejim kote ke yo soti nan dwat, aktyèlman la, y ale nan goch, yo retire rejim Makli an. Ebyen Francia Márquez, lemond arive fikse zye sou li paske li se yon afwo-desandan, lè w ap gade l pa gen diferans antre nou menm Ayisyen e li menm. E youn nan bagay ki etone anpil moun se batay li, lit li yo e kwayans ke l te genyen pou ke li menm li retire peyi l nan mizè kote ke li menm li te ye an, e pèp lan li menm te fè l konfyans, yo chwazi l etanke vis prezidant nan peyi Kolonbi. Kiyès li ye? Kisa l te fè? E kòman li arive jounen jodi an vis prezidant nan peyi Kolonbi? Nan videyo a se tout sa ke nou menm nou pral eksplike w la. Ebyen zanmi, si toutfwa w pa ta vle pèdi detay nou yo, se rete fidèl, gade videyo a jiska lafen, nou pral eksplike w. Francia Elena Márquez, li te arive fèt nan yon lokalite ki rele Yolombó. Jiskaprezan, n ap pale de peyi Kolonbi nan rejyon Latoma, nan depatman Cauca. Aktyèlman la, li genyen 40 lane. Li te kòmanse prensipalman vi politik li, kote ke l t ap defann kominote yo kont yon pwojè minye. Ebyen, Francia li menm, li se manman selibatè, oubyen li te manman selibatè depi a laj de 16 an. Sa vle di depi nan adolesans li, a 16 an li te gentan fè yon premye pitit, men li pa t dekouraje, li te kontinye ansanm avèk rèv li. E sa k fè anpil fwa m etone lè ke m wè yon jèn fanm ayisyèn depi l rive nan laj de 25 an, pou li se lavi ki fini pou li, li pa gen espwa, l lage kò l nan nenpòt bagay, li pase pran nenpòt jèn gason, paske li panse nan laj sa yo, li pa kapab konstwi rèv li ankò yon fwa. Ebyen, li te kòmanse travay nan eksplwatasyon minyè atizanal. A laj de 21 lane, li te arive bay nesans ansanm avèk dezyèm pitit fi l. Li se yon teknisyen agrikòl ki diplome, ki te diplome nan Sèvis Nasyonal Daprantisaj, nou vle pale de SENA, jiskaprezan nou nan peyi Kolonbi. Depi an 1997, li te manm òganizasyon Pwosesis Kominote Nwa yo de Kolonbi, epi ant 2010 a 2013, li te prezidant yon asosyasyon ki rele Association des Femmes Descendance Africaine de Yolombó. Sa vle di kisa? Se depi tou piti, malgre a laj de 21 lane, li te gentan gen 2 pitit, li te toujou ap lite paske li menm li te gen yon rèv. Francia te arive antre nan Faculté de Droit de l'Université de Santiago de Cali, kote ke li t ap peye etid li pandan ke li menm li t ap travay etanke sèvant oubyen bòn, jan ke nou menm nou rele l nan langaj kreyòl ayisyen an. E gras a Dye li te arive diplome se an 2020. Pandan m ap pale ansanm avèk ou la, n ap di w aktyèlman la, li arive eli vis prezidant a laj de 41 lane. Youn nan objè mennen yon aksyon kote ke li te titèl reprezantan rivyè Ovejas pou sèvi aktivite Koperasyon Otonòm Rejyonal du Valle del Cacao. e Pacific Energy Company. Nan demand ke li menm li te arive fè nan aksyon kont sosyete minyè sa ki t ap eksplwate yon lokalite oubyen yon min depi vè lèzane 1990, e eksplwatasyon sa te, selon li menm, te arive pote atent ansanm avèk dwa vi diy popilasyon an san ke yo menm yo pa t konsilte popilasyon lokal la. Men malerezman, aksyon sa ke li menm li te fè a kont, nou te kapab di Pacific Energy Company, yo te arive rejte l a 2 repriz e malgre sa l pa t dekouraje, li te kontinye ansanm avèk mobilizasyon yo, rezistans yo nan kominote Latoma. Anouvo, li te toujou rete pwotagonis mouvman sa. Fas ansanm avèk presyon popilè yo, Lakou Siprèm de Jistis te akòde yon reparasyon kolektiv avèk pou pi piti 27 komin nan rejyon Latoma ki te afekte pa baraj sa. Ebyen, Francia li menm, oubyen Flancia, li montre nou se depi lontan ke li menm l ap goumen ansanm avèk vi an. Se te yon fanm ki te gen rèv e l te kwè nan rèv li, malgre se te yon mè selibatè, li te toujou kontinye lite. An 2015, Flancia te ranpòte plizyè pri. N ap kòmanse. An 2015, li te ranpòte pri nasyonal dè dwa de lòm avèk yon òganizasyon oubyen ki te òganize pa Marché du Turban. E 3 zan pli ta, aktivis lan li te arive rekonpanse fwa sa pa Goldman Environmental Prize, kote ke yo te arive ba l pri Nobèl nan sektè anviwònman. Se yon dam ki renmen anviwònman, ki te toujou ap goumen pou anviwònman, ki te gen yon rèv e ki te toujou kwè nan rèv li, e jounen jodi an, li arive eli vis prezidant nan peyi Kolonbi etanke yon afwo desandan. Ebyen Francia li menm Elena Marquez li arive pran tout jounal entènasyonal yo kote ke aktyèlman la tout moun ap pale de li menm, ebyen peyi Kolonbi yo fè yon chanjman de rejim kote ke yo soti nan dwat y ale nan goch. Si m te an Ayiti m te kapab di youn nan kandida ki plis sanble ansanm avèk goch lan se Moïse Jean Charles. Men malerezman an Ayiti, afè ki gen rapò ansanm avèk rejim politik yo, nou te kapab di bagay sa pa respekte. Jeneralman, Ayisyen pa vote pou batay yon moun fè. Ayisyen pa vote pou rèv yon moun, pou sa ke li menm li kwè pou peyi an. Ayisyen toujou vote se pou 1000 goud, jan ke yo toujou di l lan, se pou grenn diri, se ansanm avèk santiman. Ayisyen an pa bezwen konnen ki kote kandida a sòti, ki sa kandida a genyen fè pou peyi an deja. E kandida a li menm, ebyen Francia li menm, malgre yo t ap pèsekite l politikman, li t ap soufri anpil mizè, li te toujou kontinye lite, e jounen jodi an, a laj de 40 an, li atenn objektif li oubyen rèv li, kote ke li menm, li pral mete kanpe yon ministè de legalite, kote ke nou konnen nan peyi sa yo jeneralman ki gen nwa ansanm avèk blan, sa ki gen rapò ansanm avèk diskriminasyon ak rasis yo toujou vrèman wo, ebyen gras ansanm avèk Francia ki arive vis prezidant nan peyi Kolonbi, ebyen m te kapab di w peyi Kolonbi li make yon lòt istwa, e apati de jodi an, nou te kapab di gen anpil bagay ki pral chanje nan peyi Kolonbi. E ou menm an Ayiti, kilè w ap chwazi yon kandida ki prè, ki pare, ki gen nivo, ki konn sa k rele politik, e nan jou k ap vin la yo, pou m kapab di peyi Dayiti, byento li pral chanje. Mèsi ansanm avèk ou menm ki pran tan w gade videyo a jiska lafen. Videyo sa w ta sipoze pran l, pataje l nan tout gwoup, nan tout paj, pou ke enfòmasyon nou sot bay lan kapab rive pi lwen toujou. E si toutfwa w fèk konekte ansanm avèk paj sa, non li se Var Haitian Reality. Depi w abòne ansanm avèk nou, w pap pèdi kèlkeswa aktyalite entènasyonal k ap pase nan peyi Dayiti kou lòt bò dlo.